Bonswa, madam. Bonswa, mesye. Bon, sa fè plezi, alò. Mwen chita lòt bò, mwen sèl. Malgre m te chita la, m eseye rele w, men w vini, sa fè m plezi. Mwen toujou vin nan zone sa. Ok, ok, ok. W ap travay la oubyen? Non, m ap travay pou san zanmi. Ou marye? Ok. Eskize m, ou pa konsome ansanm avè m? Non, m pa konsome. Paske m alèz anndan m, pa gen sa m bezwen. Ou pa bezwen fè m wont, cheri. Se mwen ki mande w pou fè sa. Paske m t ap manje, m wè w rele m. Men m pa sosyab ke se mwen sèl ki t ap manje. Fè m plezi. M pa konsome. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm se Frandy. Mwen se Valeska. Valeska, sa fè plezi. Alò, mwen menm se direktè La Musculation Service ki biwo a la, se yon ti plezi m gen la. Epi m la. Bon, se yon bèl moun, yon bèl kote, sa fè plezi. Sa pa pwoblèm si toutfwa nou ta fè echanj de kòdone. M pa tèlman renmen fè echanj pòtab mwen avèk moun, epi bon, sadik, epi m pa vle kreye pwoblèm. Ilèvrè m marye, m gen pitit fi, men sa pa ka koz ke m pa gen kominikasyon. Sa depann de kisa nou pral pale, mwen menm se yon biznisman. Ou menm ou ka yon biznisman osi. Men madanm, pitit mwen pa ka anpeche pou ke m kapab gen yon moun fè ti pale avè m. Sa se pou moun ki konpreyansib, epi yon moun ki pa konpreyansib. Men lè w ap imajine oubyen w ap gade, ou wè mwen menm kèlkeswa moun ke m ta va frekante, se yon moun ki trè konpreyansib ke m ta ye kanmenm. Wi, ou ka moun ki edike, epi ou panse moun ki fè M ba w garanti, sa p ap deranje m. Sou okenn fòm, li p ap deranje m. Mwen, m vle ba w nimewo mwen. Depi lè w vle, m ap pran nimewo pa w. M ka ba w. W ap ban m li? Bon, mwen dakò, mwen pa vle. Non, ou pa bezwen rete. Paske m kote, se nan travay ou ye, e m vin pwoteje w la, m pa mache ak telefòn. Ou mèt di m li, m ap voye. M ba w garanti m ap voye. Ok. 40 32 47 66. Di 40 32 32 67. Dakò, madam. Sa fè plezi ankò lòt fwa se Frandy. Mèsi. Dakò, cheri, anchante. Mèsi. Ou wè sa m ap andire nan fwaye pa m nan? M pa ta vle antanke zanmi m pou ta ap andire menm sò ansanm avè m. Jan m rive m, monchè, bon, mwen e nan pou lari a m ye, monchè, pa fè sa. Non, ou gen pou fè avni menn, ou gen pou gen madanm, pou gen pitit, epi ou p ap ka rete pou lari a toutan. Ou wè travay la, se li menm ki ban m tout sa ke m gen. Li pa, m p ap touche yon gwo kòb, men piti jan l ye a m jere kanmenm. Ou wè lè fi bezwen fè gagòt sou ou, li pran pretèks. Ou pa gen tan pou li. Ou konprann non? Ou pa sòti avè l. Ou pa al legliz avè l. Ò, w al legliz ansanm avè l, chita adwat, ou chita agoch. Se lavi k konsa. Lè m vin la, m pa wè yonn. Pòt gran ouvri. Ou wè sa m di w non? Pa gen anyen ki pou fè. Ou mande yon bagay pou bwè? Al gade nan frijidè m pap jwenn anyen. M bay kòb, m pap achte anyen mete ladan. Men ou konnen, yon gason n ap jere sa kanmenm. Ya pa gen pwoblèm. Yo, jodi a, ou konprann li. Ou pa ka chita chak tan ap travay, travay, travay. Fò w pran yon ti tan pou enjoy w tou. Wi, fò m kreye ti tan, men m gon tan devan m tou fò m pwofite. Pase m gon laj wi m pap ka travay ankò. Se sa m te fè nan jenès m ap ka viv avè l. Èske w konprann? Apre sa ou t ap pale m de Sofia. Monchè, òtrejou, dam nan leve li pa fè anyen nan kay la. Lè m leve m pral travay m pa jwenn anyen. L ap pale m li te ansanm ak Sofia. M te gentan gon presantiman se ou menm ki pou te rele Sofia. Li di Sofia kite l e sa l jwenn. Bon ou konnen. Wè, wè, m te wè ladann nan. Genlè li pa t wè m paske m panse l t ap rele m li chak tan m konn vin la. Monchè, pa paske li p ap rele w. Depi se yon moun ki bò kote m, li pa kole kole ansanm avè m. Bon konnen. Mwen avè w nou zanmi men m pa pataje bèy fanmi ansanm avè w. Ya, ya, m pa gen pwoblèm ak sa. Apre sa, yo pale m de yon dam w rankontre, yon bon bèy. Wi, yo, bèl timoun baz. Bèl timoun. Wi. Ou renmen fanm twòp nèg. Renmen. Mwen renmen fanm twòp baz. Pa pale sa monchè, bon ou konnen se top pip. E pa kesyon top pip. Men gon top pip pou jwenn menm, ou oblije kite l ale. Wa Salomon te fè plis ke ou papa. Non, sa l ap pase, l ap pase swa. Antouka, m byen kontan menm. Pase swa. Yo, a vle di la men, se o. Bon, jan w fè kite bagay sa rive w menm. Sa vle di la m vini la men mwen menm m pa jwenn bwè. Monchè, ou kwè m pa gen tan. M bay madanm nan, w ap gade frijidè blanch. Blanch blanch. Antouka, ou konnen, avèk bòs la, monchè, n ap gentan pran lòt kote. Yo, ya, pa gen pwoblèm. Yo, m pa rete non, frè. Ebyen, m kontan wè w, brother. Ya, ya, pa gen pwoblèm. Dakò, m p ap ka vini dèyè w non, m ap kontwole. Ya, pa gen pwoblèm.